Nou salye tout moun k ap gade videyo sa. Si se premye fwa w ap gade oubyen chèn nan, nou envite w abòne avèk chèn sa. Si w fè l deja, nou remèsye w. Ebyen, nou ap reponn kòmantè CTP a Win Money ki ap fè menm travay avèk nou. Li ap fè menm travay avèk nou, nou felisite li e nou konnen ke nou rive a atenn objektif lan ki se montre Ayisyen kijan pou yo kapab fè kòb sou entènèt lan. Si toutfwa ou ta renmen nou fè yon videyo avèk pwòp kòmantè w, nou envite w mete yon kòmantè ki gen fon ladan l, epi n ap reponn li nan pwochèn videyo n ap mete yo. Ebyen, kisa Yawin Money di? Li di konsa, monchè, mwen felisite w pou travay w ap fè a, men jiskaprezan Ayisyen poko ka kwè nan bagay sa. Mwen te enskri sou li epi mwen te vin inyore l. Mèsi pou kouraj ou ban mwen pou m kontinye travay sou sit la. Ok. Nou vrèman remèsye w pou kòmantè sa. Sa se yon sòt de, kòman di sa, yon push l ap ye pou tout Ayisyen ki ap li kòmantè sa. Rezon, li menm li nan domèn tou. Ok. Donk, se paske li konnen enpòtans fè kòb sou entènèt lan ki fè ke jounen jodi a, li kapab la pou l ap fè kòb sou entènèt lan. Kisa w ap tann? Poukisa w pè? Poukisa w pè fè kòb sou entènèt la menm jan avèk nou? Poukisa w twouve gen moun ki di bo, gen moun ki di bòlèt, gen moun ki di w ap jwenn a dyab sou entènèt. Bon, moun yo vrèman pa konnen. Wèb lan, se tankou se mond lan. Ok? Menm jan ke ou jwenn tout, ou gen tout relasyon imèn nan mond lan, se menm jan tou w ap gen relasyon imèn sou sit yo. Sa pral depan de ou menm. Ki enterè w ap chèche? Poukisa w vin sou nèt lan? Si se pou bagay dyab ou vini, ou pral chèche bagay dyab. Si se pou bagay Bondye ou vini, se pou bagay Bondye, ou konprann? Sa vle di chak moun gon enterè ladan l. Imajine w, paj YouTube mwen se sèlman de lajan m pale. Anplis gen moun ki avè m, ki pou jwenn. Imajine w, chanèl sa m gen la. Se bagay lajan, marketing, d'affiliation, aprè majorite moun ki abòne ladan l, se moun ki gen rèv pou fè nèt lan. Si moun gen ide de sa, moun nan ap inyore chèn nan, ou konprann? Donk, mwen felisite tout moun tou, jan Winmoney di m nan. Mwen felisite tout moun k ap fè menm travay avè m sou Facebook, sou YouTube, sou Twitter, tout rezo sosyal yo. Nou p ap dekouraje, la sèl choz nou konn, nou menm n ap fè l, nou pwouve l, nou pwouve l e nou vle ke pou tout Ayisyen kapab gen sa yo rele yon ide dijital. Lè m di ide dijital la, sa vle di pou Ayisyen konnen ke gen posibilite, gen Ayisyen ki pa menm gen lajan, k ap tann lajan, e poutan gen de fason e de fason pou yo kapab fè kòb sou entènèt lan san ke yo pa fè anpil, anpil demach. Ou konprann? Donk gen Ayisyen k ap peri la, ò avèk 10 dola yo te ka enskri nan yon sit epi fè dè milyon de dola. Nou konprann? Donk se konsa, nou konnen ke yon jou kanmenm, pousantaj Ayisyen ki kwè nan fè kòb nan entènèt lan ap wè ke li vrèman enpòtan, li vrèman enpòtan pou yo kapab fè kòb sou entènèt la. Donk nou p ap rete anpil, se sa nou t ap di. Ou menm, si w ta renmen nou reponn kòmantè ou yo nan yon videyo, nou konseye w Lage yon kòmantè de valè anba. Lage yon kòmantè de valè anba videyo ke w ap gade an. Epi nou menm, n ap reponn ou egzakteman jan pou nou reponn ou. Nou di w mèsi. Ou t ap gad videyo sa. A la ke Bondye beni.